Bon, nou ansanm avèk kapitèn Valentina de Jeremi konnya, pa gen Valentina de Pòtoprens ankò. Li la, l ap antrene ansanm avèk gwoup li, avèk coach li. E kapitèn, se yon plezi pou nou ansanm pou nou fè ti pale. Kòman w ye avan tou? E prezante ou bay gran piblik la. Bon, e non pa m se Pierreline Medley, mwen se kapitèn ekip Valentina. E donk, aktyèlman la, nou rezide a Jeremi. Donk, se yon ekip ki te staff Pòtoprens. Donk, vi la sitiyasyon, jan nou konnen Pòtoprens ye deja, donk ekip la chwazi vini Jeremi. Donk, m panse depi ekip la vin rezide Jeremi, donk li vin reprezante Jeremi. Donk, se pa Pòtoprens sèlman ke kote ke l te ye an, li pral reprezante. Donk, objektif nou, se akeyi tout jèn ki kapab. E donk, objektif nou, se ale pi lwen, epi ankadre jèn ki gen kapasite, donk mete ansanm avèk nou pou nou kapab avanse. Ok. E konbyen tan nou deja gen Jeremi, n ap antrene oubyen n ap jwe? Donk, nou pa gen twò lontan ke nou Jeremi, donk apèn nou kapab gen 7 mwa la Jeremi, paske gen yon gwoup ki te gentan la deja, malgre mwen menm m pa t ko la. Donk, si m te kapab di, se tou nan semèn pase a mwen vini, bon, gen lòt timoun tou ki vini. Donk, se yon ekip ki te la deja vrèman, wi, men ansyèn jwez yo, gen ki pa la, men se yon ekip k ap rekonstwi, e donk ki a la rechèch lòt jwez ki kapab pou yo mete ansanm avèk nou pou nou te kapab avanse, paske ou konnen pa twò byento, e chanpyona nasyonal pral kòmanse, donk fòk nou prepare, e jan sa ta dwe ye. Bon, sòti Pòtoprens, rive Jeremi, kijan anbyans lan ye, kijan w santi w? Èske ou santi klèb lan li menm, li vrèman byen akeyi, li vrèman nan yon espas kote nou ye la, nou ap antrene alèz, tout bagay ok? E bon, m kapab di, donk, nou vin Jeremi, nou byen akeyi, bon, gen moun ki vrèman apresye nou, donk, pou mwen menm, m santi ke m lakay mwen, tout timoun yo, e pa rapò lè m obsève yo, yo santi yo byen, e se kòmsi se te lakay yo yo te ye, e tèlman ke yo alèz, ke yo mete yo, e nan po yo, donk pou yo te kapab avanse. Ok, Valentina nan Jeremi, nou fè apèl ansanm avèk jèn nan Jeremi ki konn jwe, oudimwens n ap rete avèk jan n te vini an, ak gwoup moun nou te vini an? Donk, nou vini nan Jeremi, jan m di an, sa vle di ekip la gen yon objektif. Donk, si gen jèn e ki kapab nan Jeremi, donk, e pòt nou trè ouvè pou yo, pou yo te kapab vini. Donk, paske se sa ke n ap chèche. Donk, nou, e de kesyon de egoyis lan, e nou pa gen sa lakay nou, donk, e depi jwez lan li kapab, donk, e n ap tann li a de bra ouvè, e pou li nan ekip la. Donk, bon, lè w pale de Valentina, e mwen menm, m te kapab e fè referans avèk yon jwez, m te kapab di entènasyonal, donk, se yon jwez ki gen karaktè, tankou yon ansyen jwez ki te konn, nou, m pa konn si ke nou konn gade l, Mata. Donk, e paske li se yon modèl, li se yon referans, paske li gen karaktè e jwèt lan, li gen vizyon jwèt lan. Mata brezilyèn. Mata brezilyèn. E bon, si ke m ap pran gen yon jwez ki kòm referans, donk m ka ba nou nenpòt de jwez, paske mwen menm, e apèn ke mwen te vin kapitèn, donk m te gen youn, paske lè m te Pòtoprens, e te gen yon ti pitit ki rele Gertrude, e te gen yon lòt ki te rele Jovy. Donk se yon modèl, donk moun sa yo te trè disipline, donk yo te tèlman gen karaktè, e fason moun sa yo te ye, yo motive w pou avanse, yo ankouraje w pou avanse, donk yo te gen vizyon jwèt lan, e malgre ke menm si w fè yon erè, yo di yo ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, se pa grav. Donk se jan de moun sa yo nou bezwen kòm modèl e nan ekip lan. Donk, e n ap voye yon mesaj ba Bertini. Bon, m deja salye Bertini. Bertini Cheriza. Cheriza. Bertini Cheriza. Donk, nou salye w, Bertini Cheriza.